la gen anpil Fransè, daprè istwa ki rakonte, ki tere nan simetyè la. Men istwa rakonte, gen anpil moun ki di simetyè sa se te yon simetyè sou tan lakoloni. E yo menm di tout awondisman Benè la, lè moun mouri, si w te konn tande yon chante k ap vini vire do w ban m pase, konn se yon moun k ap soti sou zòn Benè, se te yon referans. E yo di nan depatman an, yo pa kwè genyen yon simetyè ki genyen syèk sa ke yo di la sou tan lakoloni. Mwen salye ou. Bon, m salye nou tou, nou menm k ap pèmèt lòt moun lòt kote, lòt zòn, lòt depatman, pou n pa di lòt peyi, dekouvri e konnen anpil bagay sou Boukan Belye. Alò, a kiyès nou ap pale? M se Mèt Interval Ricardo, natif natal Boukan Belye. Boukan Belye. Bon, Ricardo, di nou non. Nou gade, donk, pakou nou fè nan zòn nan la, e nou tou pre legliz Notre Dame nan, e nou wè gen yon simetyè, e bò kote simetyè sa a gen yon bèl tèren foutbòl. E ta sanble, e nan espas la, te chaje tonm, sa vle di simetyè a te pran tout espas la. Ban nou yon ti eksplikasyon non. Bon, depi piti, nou te gen chans leve, se lokalite nou, se kanton nou, se la nou te leve. Donk, tout espas sa w ap gade la, se te yon pakèt tonm. Menm mi lekòl sa ke nou wè la, se te tonm ki te sou li. Okontrè, lè n ap jwe an rekreyasyon ak ti boul zoranj nou, nou potko menm konn sa k rele bon balon menm. Se sou tonm yo nou te konn chita pou nou aplodi klas nou k ap jwe foutbòl. Si n ap gade sant sosyal sa tou, gen yon bòn pati ladan li, se tonm ki te ladan l. E menm legliz lan tou, gen yon pati se tonm yo kraze pou yo fè li. Men istwa rakonte, gen anpil moun ki di simetyè sa se te yon simetyè sou tan lakoloni. E yo menm di tout awondisman Benè la, lè moun mouri, si w te konn tande yon chante k ap vini vire do w ban m pase, konn se yon moun k ap soti sou zòn Benè, se te yon referans. E yo di nan depatman an, yo pa kwè genyen yon simetyè ki genyen syèk sa ke yo di la sou tan lakoloni. Bon, mwen menm kòm jèn, m pa ka di nou la sou tan lakoloni, paske m sot fè yon ti vizite ansanm avèk nou, mab mwen jwenn ki pi ansyen nan simetyè la, li date 1825, swa 21 an apre lè Ayiti te egziste, lè n te fin pran endepandans nou. Se nan sans sa mwen di ke mwen pa kapab di se yon simetyè kolonyal. Men gen moun ki di anndan ansyèn legliz lan, te gen mab ki te tout atè a, tout sou lotèl lan, te konn jwenn mab ki date 1700. Se 1700, bon la m pa gen pwoblèm avèk moun ki di se yon simetyè sou tan lakolonyal. Malerezman, yo pa t rive konvenk popilasyon an, nou t ap, pou n te jwenn yon ansyèn legliz ki te la sou tan lakoloni, nou ta pral gade kòman yon legliz te fèt, sa vle di kòman esklav yo te fè rive fè l, yo te rive kraze l, ke jodi a nou wè li an konstriksyon. Nou t ap gen plis ide toujou de simetyè a avèk legliz la. Kòm ou te pale de teren, teren an, si m ta di lè m te leve m te di w se te tout la, se te tonm nèt. Teren sa a, li pral, te gen sèlman te gen yon ti teren tou piti, men ti teren tou piti sa a, yo fè m konnen se kraze yo te kraze nan mitan l, swa lè lekòl sa a t ap konstwi, lekòl nasyonal sa a, lontan potko gen machin, se te sou tèt moun te konn al chèche bagay kòd de fè, bwa, eksetera pou nou fè, te gen yon elikoptè ki te bezwen desann. Yo te fè yon ti plas nan simetyè a ki te gen yon ti teren ke lè gwo moun yo ap jwe boul lan anndan lekòl la, timoun piti yo menm, yo te konn vin woule ti boul chadèk yo nan mitan teren an. Men nou pral gen tout espas sa a, se sou gouvènman Martelly e Laurent Lamothe lan, kote ke Kòt de Fè ta pral resevwa yon gouvènman lakay. Il semblerait minis, minis la se te minis Stéphanie Vilbrun, minis touris lan a cette époque, ki te deja ap vizite tout 6 seksyon kominal la pou l te prepare gouvènman lakay sa a. Donk, d'une part, l te pase ke l te vle dote senkyèm seksyon yon sant spòtif. Malerezman, lè kazèk ki te an kou lan la, ke nou sot lonmen l, ki te gentan depi la 2006, Kanès Areis. Kanès Areis, il ta sanble se Kabòd ki ta pral benefisye teren spòtif sa. Kounye a li di, bon, se nou ki syèj lan, se nou ki lakay nou, se sa yo di mwen, epòk sa m te Jeremi, e nou pa ta ka kite ba yo. Gen kèk jèn nan zòn nan, bon, m pa ka di kazèk ta ki te kraze l, men gen kèk jèn nan zòn nan ki mete men kòmanse kraze tonm. Aprè, kazèk la pral itilize yon traktè pou li pase traktè ladan l. Men ki entèvansyon kazèk la te fè lòske li jwenn moun yo kraze tonm yo? Se la grande question. M panse ke si jèn yo pa t gen apwobasyon kazèk lan, yo pa t ap ka antre nan tèren an, sinon moun sa yo fò yo ta tou mawon nèt, oubyen depi le landemen moun sa yo ta sipoze anba kòd. Alò popilasyon an te jistifye kiyès moun pami nan jèn yo ki te fè sa? Jiskaprezan yo la. Jiskaprezan yo la. Men, apre lè minis touris lan retounen, li te vin wè teren an, simityè a kraze, li te menm vle tire pye, vle arete moun, men malerezman ou konnen depatman an kiyès ki chèf yo, e gon lanbrik ki mare depi nan komin nan rive jis nan chèf vye depatman an, senatè, agoch adwat, gen de moun ou pa ka manyen nan politik. Se youn nan rezon simityè a kraze, l kraze nèt. Men nan 10 an, li pral tounen yon lòt allure pou kominote an, sitou alokazyon fèt Nòtredam ki se fete chak 15 nan 15 out nan ane. Nou pral itilize teren sa a bon esyan e yo pral ba l yon non ki rele Pak Jean Vanel Dumas. E Jean Vanel Dumas sa se li ki te vini avèk boul nan Boukanbelye. E m ap di w si w ta gen chans pase la nan mwa jiyè, out, e w ap wè se pa ti men sa fè. E menm lè gen fèt Boukanbelye kounye a tou, w ap wè li bay fèt la plis avantay. A li menm, byen ke se pa t pou sa yo te kraze l, li pa t dwe kraze, li te sipoze rete la kòm yon moniman. Wi, alò se yon moniman istorik menm, nou kapab konsidere sa. Vwala, si nou te ta jwenn kèlke akewològ ki t ap vin fè rechèch la, nou te ka, mwen menm te ka konnen plis, ou menm ou te ka konnen plis, gen de bagay nou pa an mezi pou nou fè li, e ki te ka fè touris tou, paske la gen anpil fransè, daprè istwa ki rakonte, ki tere nan simetyè la. Mentnan, e nou aprann byen e nou konnen donk yon simetyè, mentnan ki enpòtans li ta dwe genyen, e men èske pa gen okenn enkonvenyan nou kapab di ki rete swit avèk ansanm de travay sa a? E, bon, ou konnen, sitou ann Ayiti, le pli souvan gen moun yo di jou fèy la tonbe, se pa jou a l pouri. Men pa bliye lè w fin kraze yon simetyè gen de zo moun, gen, li te an poud, pousyè, gen van, sezon, lè epòk solèy gen van. Sa gen dwa rive gen de moun ki atrape de maladi ki pa fè efè sou nan imedya, men apre yon deseni, apre de twa ane, ou pa konnen kounye a kòman timoun ki pral leve nan zòn yo ka ye, kòman nou menm jèn petèt ki pran pousyè simetyè la, kòman l ka ye. Men jiskaprezan, pa genyen twòp enpak negatif ki fèt sou sante moun. Men èske simetyè sa a, yo pa toujou itilize l pou tere moun, non? Se depi lè a, okontrè. Kote w wè m chita la, se yon tonm yon gwo otorite ki te gen, moun sa yo te gwo notab lontan, se lafanmi Dormerson. Se yo ki t ap kòmande, ki te fè. E youn nan premye kav ki te gen nan simetyè, apre sa, se prèske tonm. Ok. Donk, yo te menm di, ou pa wè, yo pè kav granmoun yo, gran nèg yo. Lè yo rive, si w ap gade kòman nou pase depi anlè, kou yo rive bò kav la, wè yo epanye l, yo pè moun sa yo pou yo pa al chèche, ale fè tribinal ansanm avè yo, fè yo jijman, pou chache pwose, kòman jan granmoun yo di l la. Se youn nan rezon wè yo fè yon kout ekè yo kite kav la. Men depi lè a, moun pa, dènye lè m wè moun tere bò isi an, se te epòk kolera, kòm yo te di se te yon maladi ki te yon ti jan danjrez. Donk, yo pa t vle tere moun yo nan kay, yo te vin fouye twou nan simetyè a, yo mete yo. Men depi lè a, w ap wè chak moun ki gen mwayen fè yon kav devan pòt lakay yo, paske yo di w, kounye a yo prèske pa ka vin nan simetyè a pou vin chache tras zansèt yo kote yo te tere, paske Leta kraze. E Leta yo bay pot chay la, kraze simetyè a. E chak premye novanm ou te konn wè tradisyon, moun nan vin la avèk sèpèt li, li netwaye chak ti tonm ki gen. Alò, m ta pral poze w kesyon sa a, èske moun yo pa toujou netwaye l oubyen èske reprezantan seksyon an li menm li pa pran sa an chaj pou netwaye simetyè a? Bon, sa, se yon gwo ayibobo pou kazèk la. Pa fasil wè yon fèt boukan belye pou pa wè simetyè la klin. W ap wè l al vin avèk kolon li la, oubyen ekip nèg li la, klin li nèt. Men kounye a, ou pa jwenn tradisyon moun. Bon, prèske ti tonm ki rete yo, anpil moun pa konnen ki kote, èske se pou ou, èske se pou lòt. Moun pa vini fè netwayaj ladan yo ankò. Men, omwen 2 fwa pa ane, kazèk la te konn fè l, ki se alokazyon Vandredi Sen e lavèy fèt Boukan Belye. Men kòm konjonkti peyi a gen dwa pa pèmèt li, men ou p ap menm pa wè yon fèt Boukan Belye pase pou w pa wè simetyè a netwaye. E li p ap retounen ankò, men nou ret kwè moniman kote yo mete l la ta dwe respekte. E epi nou wè tou posibilite pou moun yo, pou yo te dote zòn nan oubyen seksyon an yon tèren foutbòl, e ban m di yon tèren espòtif, e epi lekòl ankò. Mentnan, apa de la, èske pa t gen lòt espas yo te kapab eksplwate pou fè ansanm de travay sa yo? Bon, bouk Kanbeli an, anfèt, se yon seksyon ki gen omwen 13 grann abitasyon ladan l. Li gen nan sid li ki omwen ki genyen 3 plèn. M ta ka di 4. Se plèn Gran Fon ki se yon vale, avèk kote nou ye la nan Mwo. Ou va jwenn Kabòd, epi Pyè Bris ki pa genyen twòp twòp plèn non, men ki plis. Apre sa, tout rès pati seksyon an, apeprè de 60 pousan seksyon an se nan mòn li ye, depi w al pran Deravin, Dimon, Kasko. Donk, si Boukan, e poutèt sa tou, aprè nan Boukan Belye, nou genyen 2 bèl teren. Se la Boukan Belye, nou te deja gen teren anndan lekòl lan, apre sa nou genyen plèn Kabòd ki genyen yon lòt teren. Men majorite lokalite ki fè pati seksyon sa, se yo sitiye nan montay. Alò, èske legliz la li menm, an nou pale de Notre Dame nan, èske li anchaje vi avèk direktè chapèl la pou l toujou voye je sou simetyè a? Bon, pou m reponn ou, m ap di w ann Ayiti bagay yo fèt alanvè. Si m ta site yon politisyen ki te chante chante sa, e l pral pwouve l. Lè l te di w gen doktè nan tribinal la, E l pral pwouve vre kòm yon senatè Iv ki pral senatè. Pou l apwouve chante l te fèt la. Men simetyè, si w al fè yon rechèch, ou pral wè se afè legliz e lameri. E lameri, trè byen. Kòm kounye a peyi yo pa konn anpil, gen kote yo pa respekte dwa yo, lwa yo, se youn nan rezon ou gen dwa tande yo di w kazèk lan, se li ki gen aksè nan simetyè lan. Men an bon lojik, se legliz lan li ta sipoze ye avèk lameri. Men m ap di w, se kazèk la ki gen kontwòl simetyè la. Alò, ou di depi gen fèt, se toujou sou tèren an yo prèske òganize tout aktivite yo? A, si w ta vin nan fèt Boukan Belye la, w ap jwenn tout arebò tèren sa la, yon pakèt kay. Chak ki peryòd li fete menm? Se dezyèm semèn mwa dout. Alò, se Notre Dame de l'Assomption ki se 15 out, men etan done ke li pa pawas, se chapèl, yo toujou fete li. Li pa gen yon dat ki fiks. Dezyèm wikenn, li pa tonbe 15 lan, men li toujou tonbe wikenn ki, li ka tonbe 15 lan dirèk, men li gen dwa tonbe avan l, men li p ap tonbe aprè l fasil. Alò, se yon plezi, wi, pou nou te fè yon ti pale, pou te ban nou yon ansanm de enfòmasyon ki konsène simetyè sa, paske nou konnen se yon moniman. Moniman sa a, nou pa kapab pa pale de li, paske gen anpil bagay nou te kapab jwenn ladan l, ki kapab make istwa nou nan peryòd ki te pase yo. Ebyen, nou remèsye w kanmenm. Bon, se mwen ki ta pou remèsye nou, paske m panse travay sa nou ap fè a, nou pral pèmèt plis zye wè Boukan Belye, e sa ka pèmèt osi yon espesyalis oswa yon akeyològ, vi avèk entènèt lan, kapab vini bò isi an, vin fè yon lòt rechèch. Petèt mwen menm oubyen ou menm oubyen pitit nou k ap vini, n a vin konn yon bagay de plis de simetyè a. Dakò, mèsi.